Bonjou, bonswa tout moun, se Donitz Fidji ki antre lakay ou jodi avèk yon nouvo videyo. E videyo jodi a, se kisa l ye? Se jis nou vini fè, nou vini pou nou fè yon ti pale ansanm avèk nou e de chanèl la. E si n ap konstate, n ap wè ke nou pa t vrèman aktif sou chanèl la, jan n te aktif oparavan. Paske oparavan, nou te konn ap lage videyo 3 jou nan semèn nan. E sè dènye tan la nou lage videyo yon lè konsa, pa aza, nou jwenn yon grenn videyo. E sa pa t vle di ke nou te kanpe sou chanèl la pou sa, se travay nou t ap travay pou nou. E pou byen di nou gen anpil videyo nou fè, mete la, e pou nou tounen kif kif jan n te ye a. E m panse ke nou p ap regrèt dèske nou te abòne avèk chanèl la. E nou tounen pi rèd toujou, jan m di nou an. N ap pote anpil bèl nouvo videyo pou nou. De videyo, de resèt ki vrèman, vrèman enteresan. Nou konprann sa m di nou an. E m panse ke toujou rete la konekte sou chanèl la. Ou menm ki pa abòne, abòne avèk chanèl la. So, lè w fin gad videyo a, toujou pataje li avèk fanmi w, zanmi w. Ok So m panse ke se sèl fason w kapab ede nou avèk chanèl la. Se sèlman konsa. Pataje epi abòne. Ou konprann sa m di nou? Toujou kite yon like pou nou. Ou konprann sa m di nou? Toujou fè nou santi ke ou renmen travay la. Pa sèlman gade videyo a, men toujou kite yon like, fè nou santi ke ou renmen nou. Menm si ke ou pa ka text nou pou di nou ou renmen videyo sa, ou renmen nou. Men toujou fè yon kòmantè, toujou kite yon like, fè nou santi ke ou renmen videyo a. E lè ke ou fin gad videyo a tou, toujou ale eseye fè tou. Ou konprann? Nou vini moutre w fè bagay yo vrèman, men ou menm tou, lè w fin gade yo, toujou ale eseye fè, achte pwodui yo, fè yo pou wè kijan yo ye. Kòmsi lè nou di w, lè nou fè resèt la, nou di w li gou, ou pa goute vrèman, ou pa konn si l gou. Ou konprann? Ou lè sa, al eseye achte pwodui yo, eseye fè, epi w ap wè ke nou pa bay manti vrèman. Ou konprann sa m di w lan? E nou toujou la pou nou, n ap travay, n ap kontinye travay pou nou. E gen anpil pil bèl resèt k ap vini toujou, jan m di nou an. E mwen avèk Speedy la, ou konprann sa m di nou an. E Speedy ap di mo pa l, e mwen menm, m trè fyè de nou paske nou ede nou avèk chanèl la. Nou konprann sa m di nou an. E chanèl la gentan rive avèk 1000 abòne. So, se yon bagay enkwayab, m p ap ba nou manti. E 1000 abòne, e pa sèlman 1000 non, 1000 konbyen, m pa menm raple m menm. Sa vle di ke nou fè m santi e nou renmen travay la. Ou konprann sa m di nou an? Nou konekte avè nou vrèman. E sa k fè n ap toujou travay pou nou, n ap toujou pote videyo pou nou. Anpil pil bèl resèt. Paske gen resèt nou poko wè. Nou konprann sa m di nou an? Gen resèt nou poko lage. Paske yo move anpil, anpil, anpil. Nou mèt rete branche. N ap toujou pote resèt pou ou. E gen gwo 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 bout resèt k ap vini, m p ap ba w manti. Se gen resèt e nan fim m konn wè yo. Bon, n ap pote yo pou nou e k ap fè nou plezi. E fè m konfyans, n ap renmen yo. Ok, n ap toujou pwodui pou nou. E Speedy, m pa konn si w ap di, m pa konn si w ap di kèk bagay avèk fanatik yo. So. Bonjou, bonswa tout moun, se Speedy and Dony ki antre lakay ou jodi a. M kwè nou tout tande sa Dony t ap di yo la. Nou te fè yon ti ralanti sou chanèl la. E pa tèlman gran ralanti non, jan nou te konn lage videyo yo. Nou pa t lage yo konsa, nou t ap eseye travay plis, nou t ap travay videyo met la. Apre sa pou nou balanse jan nou t ap, apre sa pou nou balanse jan nou te kòmanse a, 3 videyo chak semèn. E konsa n ap fè l kounye a. N ap kontinye menm jan paske jan Dony sot di a gen de seri de resèt nou poko wè, resèt devan sa yo, ti bagay jwèt nou t ap fè. Kounye a nou pral jwenn bon resèt. N ap di w mèsi ou menm ki abòne avèk chanèl la, ki toujou fè kòmnt, ki toujou pataje videyo avèk fanmi w, zanmi w. Paske se sèl fason sa ou ka ede chanèl la grandi, se pataje, kite yon like pou nou, fè kòmnt. Epi abòne, ou konn sa l ye deja. Ou konprann? Wi, e sa l ye. Chanèl la nou fè l, nou fè l, se pou n kapab ede w, se pou n kapab ede tout moun, ok. Nou pa fè l kòmsi pou nou ede nou. Ou konprann? Se jis, jan m te di l la, mesye, m te di sa nan yon videyo m te fè, e ke tout resèt yo, nou konnen yo deja. Ou konprann? Nou konnen yo deja. Si ke nou te egoyis, nou te vle tout pou kò nou, nou pa t ap janm kreye chanèl la pou nou vin fè videyo resèt. N ap montre w kòman pou fè resèt. Paske gen anpil moun ki konn fè. Jan m di nou, gen anpil moun ki konn fè, yo jis kòmsi kite l nan tèt yo epi yo pa pataje l avèk yon lòt. Nou menm se fason nou kapab pataje l, nou pa ka di nou pral fè yon lekòl pou sa. Ou konprann? Nou oblije fè l konsa e ou pa peye pou kòmsi pou kou a, kòmsi yon kou l ye. Ou pa peye pou sa. Ou konprann? Gen moun ki konn fè l, yo pa ede yon lòt ki pa kapab. Paske gen anpil moun ki ta renmen konn fè l. Ou konprann? Men yo pa gen mwayen pou yo peye kou pou yo aprann fè l. Ou konprann sa m di w la? Men atravè de entènèt la, kòmsi jan nou fè l la, la nou fè videyo met sou YouTube, moun ap gade l ap aprann. Ou konprann sa m di w la? Paske lè w aprann, ou pa pataje, sa rele egoyis. E vrèman vre, ou pa konn fè vrèman paske si ou konn fè yon bagay, se jis m wè li bèl lè w ap, lè w moutre yon lòt moun fè. Paske mwen menm m pa t konn fè, ou konprann sa m di w la, se Speedy K k ap moutre m kòman pou m fè, ou konprann sa m di w la. Jan m di nou an, mwen menm m pa t konn fè anyen nan, kòmsi nan kwizin. Se Speedy ki aprann, li aprann, li moutre m e n ap moutre w kòman pou w fè tou, ou konprann sa m di w la. E lè konsa, lè w aprann, ou pral, apre lè w fin konn fè, ou pral di, so m te aprann konn fè sa yo, se sou chanèl Speedy and Donny an m te gade e m te fè yo, ou konprann, se sa k fè m vin aprann fè. Ou menm kounye a lè w vin fè, lè w vin konn fè tou, ou kapab fè yon chanèl tou ou moutre lòt moun toujou. Ou konprann? Paske se pa tout moun k ap wè videyo a. Kòmsi si tout moun pa pataje, gen anpil moun ki pa wè. Menm si nou pataje, gen anpil moun tou ki pa wè. Paske gen moun ki pa gen rapò avèk entènèt la. Ou konprann? Pou yo gade. Ou menm ki konn fè l, ou ka aprann yon lòt, ou ka aprann yon zanmi w, ou ka aprann yon fanmi w fè l, ou konprann sa m di w lan? E si w gen pitit tou, ou ka moutre pitit fi w fè l tou, si w pa ba l aksè avèk entènèt la, ou ka moutre l fè l, ou konprann sa m di w lan, m panse ke l ap bon pou li, e l ap bon pou ou tou, paske gen de pafwa ou gen dwa al travay epi pitit ou gen dwa fè w plezi, li fè yon lazanya pou ou, ou konprann sa m di w lan, li fè yon lòt bagay pou ou, m panse ke l ap vrèman fè w plezi, e nou menm tou n ap fyè tou lè ke ou menm ou aprann, ou konprann sa m di w lan. E nou pa fè sa, nou kòmsi nou pa fè l, pa panse ke nou fè l pou nou. Si nou te bezwen fè l pou nou, nou pa t ap menm moute sou YouTube, pèdi tan fè videyo. So nou pa konnen kòmsi ki kantite travay nou fè. Chak jou lè n ap fè videyo, lè nou fè videyo yo pa bon. Ou konprann sa m di w lan? Lè nou achte engredyan pou nou fè videyo, paske e pa kòmsi e pa nou lè n al nan makèt la nou pa e pa pran n pran engredyan yo, nou achte ak kòb nou. Lè nou vini, nou fè yo, epi nou pou nou moutre w fè l, ou konprann sa m di w lan, nou depanse pou sa, ou konprann sa m di w lan, e sa k fè m vle pou nou toujou sipòte sa n ap fè a, abòne, pataje, epi like, ou konprann sa m di w lan, e m vle pou nou kòmsi pou nou gad sa gwo, ou konprann sa m di w lan, pa panse ke se pou nou n fè l, jan m di nou an, e nou achte engredyan, gen pafwa tou n ap fè videyo la, yo pa bon, lè nou fin fè yo, yo pa bon. Kisa nou fè? Nou pèdi videyo a epi nou pèdi engredyan. Kounye a nou pral oblije achte lòt engredyan toujou pou nou refè videyo a ankò. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di ke m vle pou nou pran sa an chaj, toujou pataje, abòne. Si lè w fin gad videyo a, toujou kite yon like, kòmante, ou konprann sa m di w lan? E ou menm tou, al eseye fè videyo a, al eseye fè resèt la lakay ou. M manke di videyo. Al eseye fè resèt la lakay ou. Ou konprann? Epi, lè w fini, ba nou rezilta, di sa w panse. E m gen anpil moun ki toujou ap di m yo fè, gen moun ki lè yo fè l yo di m yo fè l e yo wè resèt la bon vrèman, ou konprann sa m di w la. M toujou santi m kontan lè moun yo di m yo fè resèt la e yo wè l bon vrèman, ou konprann sa m di w la. Paske lè m di nou, a, m sot goute, li bon, li bon, nou ap poze tèt nou kesyon, èske l bon vrèman? Paske n ap di konsa, m fè videyo a, menm si l pa gou, m ap toujou di l gou. Men lè konsa nou menm pou n wè si se verite, al fè l lakay ou epi vini di konsa, a, resèt la bon vre, m panse ke w ap di sa tou, a, resèt la bon, m panse li pa t gou vrèman. Paske nou, depi m di w li, depi m goute, li bon, li bon vrèman paske resèt yo, yo toujou move, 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 move. E lò y ap fèt, toujou gon sant k ap bat nou. Menm moun ki alantou nou, kòmsi vwazinaj ki toujou, ki konn ap pran sant, yo di nou konsa, kisa n ap fè konsa, poukisa nou pa rele nou vin goute? Ou konprann, gen moun ki konn anvi goute parèt, kòmsi pou y ap di nou resèt la bon, bon. Jis kòmsi nou, ou konprann, koz tan moun nan pa genyen, li pa vini pou l ka di nou resèt la bon. Se sa k fè nou jwenn nou, e nou, e se pa mwen menm oubyen Speedy ki goute resèt yo. Ou konprann? So, gen anpil bèl bagay k ap vini, anpil bèl, kòmsi, videyo kounye a nou pral fè videyo yon lòt fason. Trè byento. Toujou pataje, epi abòne, like, paske jan nou pral fè videyo kounye a, nou pral fè yon videyo yon lòt jan. Se bagay kòmsi, bagay ou konn wè nan fim. Ou konprann sa m di w lan? E resèt yo pral vin fèt yon lòt fason kounye a. Ok? So, toujou abòne, pataje. So, m toujou kòmsi, m toujou di Speedy, fò n toujou fè yon chita pale avè nou, paske pou nou kapab pale avè nou, pou nou remèsye nou, paske san nou, chanèl la pa t rive avèk 1000 abòne, ou konprann sa m di w lan? Si nou pa t pataje, nou te abòne avèk chanèl la, nou t ap jis fè videyo an ven, ou konprann sa m di w lan? Se paske nou renmen travay la, nou fè nou santi ke nou renmen travay la, nou abòne, nou pataje, nou like, nou toujou kòmante, e ou menm ki toujou eseye fè l, fè resèt yo, kontinye fè, paske achte engredyan, se vre engredyan yo vann chè, ou konprann, men menm si w pa ka fè tout resèt yo, men toujou chache youn ou pi renmen fè, ou konprann sa m di w lan, epi w ap wè rezilta. So, m toujou, n ap toujou travay pou nou, toujou pote plis videyo pou nou, bèl videyo, pi gwo resèt toujou, e toujou abòne. Pa bliye pataje videyo yo. So, nou renmen nou anpil. E pwochèn fwa, se yon resèt n ap jwenn. Paske nou pral lage resèt yo pi souvan kounye a, ok? Jan m di nou an. E yeah, pi souvan, pi souvan. Trè pwochènman, nou gen pou n fè yon dènye chita pale ankò. E lè sa, chita pale sa se yon chita pale espesyal. Nou pa bezwen di nou kisa, sipriz. E lè sa, se yon gwo gwo remèsiman n ap vin fè nou. E nou mèt tann remèsiman sa pa twò lwen. Yeah, chanpay ki pral pete. Se chanpay n ap pete, ok. So, toujou abòne, e pataje, pa bliye, like, kòmante, epi peze ti klòch la. Si w pa fè sa, lè nou lage yon videyo, ou p ap konnen. Ou p ap konnen, paske depi w fin peze ti klòch la, chak videyo n lage, w ap toujou resevwa yon notifikasyon sou telefòn ou. Yeah, paske Se sèlman fason sa ou kapab, kòmsi pou resevwa notifikasyon an. Se sèl fason sa ou kapab ede nou. Pa abòne. Abòne paske n ap vin avèk anpil bèl resèt pou ou. Paske gen anpil moun ki panse videyo yo, e paske gen anpil moun ki panse videyo nan nèk yo monte nou fè yo. Non, videyo nou pa fè yo konsa. Nou travay videyo yo. Ok, nou achte pwogram nou pou nou travay videyo yo. Paske m sonje gen yon patnè m ki t ap di. Video ou fè yo fasil paske e kamera ou nèke mete apre sa ou filme. M di misye non, e pa tout ki bon. Defwa ou konn fè yon video, video a pa bon. Ou oblije, ou pa ka fè, ou pa ka lage l. Ou pa ka lage video ki pa bon ba nou. Yeah, kounya nou oblije al refè yo ankò. Achte lòt engredyan pou nou refè resèt. Yeah, kounya misye di, oh m panse l te fasil wi. M di non, li pa konsa. M di misye m gen pwogram. Lè m moutre misye pwogram nan, misye di ah. Nou travay video paske nou pa annik lage yo jan nou fè yo a. Fò n al travay yo, n al gade yo pou nou wè èske yo bon. Oubyen yo pa bon. Avan nou lage video, nou pa annik lage yo voup konsa. Fò m di nou tou e travay la lou anpil. Gen de pafwa m kòmsi m pa prèske kòmsi la pou m ap travay video ak Speedy, ou konprann sa m di w lan. Paske se Speedy ki toujou ap travay yo avan l al dòmi, ou konprann sa m di w lan. Paske anvan l al dòmi fò li oblije travay yo pou l ka lage yo. Li pral dòmi inè di maten, dezè, twazè, katrè, gen dèfwa li konn al dòmi avèk setè di maten. Ou konprann sa m di w lan. E sa m ap di nou, ankouraje nou, toujou abòne, pataje, like, e sèl fason sa kapab ede nou. Paske ou pa konn kijan nou riske pou n fè travay la. Ou konprann sa m di w lan, nou riske anpil, nou pèdi nwit. Travay la pa fasil. Li pa fasil menm, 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 menm. Ou konprann sa m di w lan? E se sa k fè w ap wè gen anpil moun ki kòmanse, yo pa ka kontinye. Ou konprann sa? Paske travay la vrèman, vrèman difisil. Pèdi nwit pou travay videyo, ou konprann sa m di w lan? Gen pafwa lè ou jwenn spam nan, fò toujou ap kontwole chanèl la, si w jwenn spam ladan l, fò w oblije gentan siprime spam nan pou sa pa deranje chanèl la, ou konprann sa m di w lan? Paske travay la anpil, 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 guys. So, toujou abòne, pataje, epi like, kòmante. Yeah, kite comment pou nou. Ou ka di nou kòk kijan w ta renmen videyo tou. Si gen yon bagay ou pa renmen nan videyo yo, jan nou fè yo, ou kapab di nou. Wi, kounye a m ta renmen pou nou di m èske nou renmen pou m pale plis nan videyo yo oubyen pou m bay plis eksplikasyon oubyen an èke fè videyo a pale tou piti, apre sa travay san pale. Nou menm ki pou di m kòman nou renmen, fè kòment di m èske nou renmen pou m fè pou m eksplike nou tout bagay yo nèt oubyen an èke eksplike nou yon ti pati, apre sa travay ale nèt nou menm n ap gade sa m ap fè a. So guys, m te kontan fè ti pale sa avè nou. So, abòne avèk chanèl la, pataje, kòmante, like, se sèl fason sa kapab ede nou. E trè pwochènman, n ap jwenn, n ap kòmanse jwenn resèt yo sou chanèl la, ok, trè pwochènman. Nou pral kòmanse jwenn yo. M pa byen di trè pwochènman, men semèn sa k ap antre a, n ap kòmanse jwenn resèt yo. Nou pral travay jan te ye a. Yeah, paske chanèl la tout gen anpil moun ki pa konnen, m plis fè, m ap fè, m ap fè resèt ayisyen sou li tou, m ap fè resèt blan sou li, men plis resèt blan tankou bagay nou poko konn fè deja, e plis resèt sa yo m ap fè sou chanèl la. So, Nou te trè kontan fè ti pale sa avèk nou guys so a la prochèn pou yon lòt nouvo video ankò tchaw tchaw. Fò w met ti pati kote w te fè kote w te fè erè yo switch pou moun yo ka ri. Bonjou bonswa tout moun m salye nou tout. Mwen te konn di pati sa baz. Ou ka mete nan videyo a baz. Nan fen an, lè videyo a fini baz. Ou ka mete nan fen an. Pou moun yo wè l. Moun yo ap ri baz. Apay.